Salut tout moun, se zanmi pa w Vanou ki vin fè ti pale sa ansanm avèk ou jodi a. Pandan chalè a bare m lakay la, m vin pran ti van, pandan m ap pran ti van an, m tou di ban m fè yon ti pale ak abòne mwen yo. Konsènan kisa m vin pale ansanm avèk nou jodi an, se konsènan m ka gen kèk ti zanmi m, kèk ti fanmi m tou ki vle kite Ayiti pou swa y viv Sendomeng oubyen Brezil oubyen Chili kèlkonk. M jis pase pou m pote yon ti konsèy pou jan de moun sa yo ki gen sa nan tèt. Ebyen sa m vle di w zanmi m, paske m wè anpil bagay ki pase devan m konsènan moun ki kite Ayiti ki vin viv nan lòt peyi. Lè w gen pou w kite Ayiti pou w vin viv nan yon lòt peyi, fò w met chou ke w gen yon moun pou resevwa w lè w vini. Paske lè w vini an, ajans w ap pase sou li pou vwayaje a li, se kòb li l konnen. Tout kou, tout kou l ap toujou di w li gen moun pou resevwa w, li gen tèl bagay, tèl bagay, menm jan lè m t ap vini tou. Men mwen, gras a Dye, lè m t ap vini, m te gen frè m, m te gen kouzen m, e anplis tou, mari m nan te deja isit la. Men ou menm ki pa gen moun. M jwenn anpil jèn fi ki, m te ka di, ki fon seri de chwa lè yo vini, vi ke yo pa gen moun. Moun nan yo fè ladesant lakay li a, si moun nan di yo p ap ansanm avèk tèl moun, yo p ap ansanm avè l. Sa vle di yo vin nan yon pasaj, yo rive nan peyi a, yo pa gen moun, yo vin oblije fon seri de bagay. Yo vin arive rete ansanm avèk moun yo pa menm renmen. Bagay sa pa dou non. Lè w wè yon moun ou pa t menm dezire, yon moun kè w pa menm vle, w ap mekontan pou tout rès vi w. Ou p ap janm alèz, ou p ap janm erez. Ebyen cheri m yo, peyi etranje, se moun ki viv, ki fè kèk jou nan peyi etranje ki ka pale w kisa ki gen nan peyi etranje. Mwen pandan m vini la m fè 2 zan, m ka pale w, m ka di w peyi etranje pa gen frè, pa gen tonton, pa gen kouzen, pa gen kouzin, pa gen, moun pa konn moun nan peyi etranje. Peyi etranje se sa, se li ki pale w laverite. Paske, lè ou vini nan peyi etranje, vrèman vre, sitou nan peyi kote m ap viv la Brezil, ti lajan reyaz la pa anyen. Pou moun nan peye manje, pou l peye dlo, pou l peye kay, pou l peye kouran, pou l peye entènèt. Sa vle di ou pa ka panse w ap vini, lè ou vini kòmsi moun nan pral atende w pou lontan. Paske gen moun nan vrèman lè ou di entèl èske ou ka resevwa m? Li di wi. Men lè ou vini jan l wè bagay yo ap mache a sitou gen nan nou. Lè nou vini se sou kalewès nou vini nou pa sou chèche travay pou nou ede moun nan peye bil. Ou pral wè nan kèlke mwa gen moun ki p ap menm ba w tout mwa menm. Karaktè kòmanse chanje. Peyi etranje pa menm jan ansanm avèk Ayiti. Ou konn sa k fè karaktè kòmanse chanje a? Se pa rayi moun nan rayi w non. Bil la. Se bil la wi. Sa vle di fò w met chou ke ou chèche travay pou ede moun nan peye bil yo. Epi tou lè nou ap vwayaje ansanm avèk yon seri de ajans, m di nou sa fò nou met cho ke nou gon bon moun pou resevwa nou. Epi anplis tou, moun nan konn bon moun wi. Li konn demontre w li bon moun, ou konn konnen moun nan depi Ayiti ou te konn son bon moun li ye. Peyi etranje chanje moun wi. Bil nan peyi etranje chanje moun wi. Si m si se manti m ap pale moun ki fè eksperyans lan, yo va di m si se manti m bay. Sa vle di se ti konsèy sa m te pote pou nou jodi a, ou menm ki gen pou kite peyi w, swa pou w ale Sendomeng. Bon Sendomeng lan li l konn gon bagay lè pase a rive ansanm avèk ou m tande yo vann ou. Yo vann yon gason ou. Brezil la li yo pa vann ou non, ou vini. Ou ka pa gen chans pou fè chwa si ou pa t gen moun pou resevwa w, sa vle di se yon moun ki ba w adesant lakay li, sa vle di si l di l ap pran w kòm madanm li, ou pa gen moun nan peyi a, ou oblije. Sa vle di lè n ap vini, lè n ap kikeseswa peyi a ou ta va pwale, fò w met sure ke ou gen yon moun, yon bon moun pou resevwa w lakay li. Si w ta rive ou poko jwenn travay ki ka atende w pou yon mwa, pou yon 2 mwa, sa vle di ki p ap met cho nan kò w pou fè w al fè sa w pa ta dwe fè. Paske vi peyi etranje gen yon moman ou rive, move jan tèlman nan kò w, gen sa ou pa ta dwe fè ou oblije fè yo, gen moun ou pa ta dwe adrese ou oblije adrese yo. Sa vle di mwen se bagay m konnen m ap di w la, se bagay m viv. Gen moun, moun li pa ta dwe rete ansanm avèk li, se ansanm avèk li l rete. M konn sa m ap di w la trè byen. Sa vle di se ti konsèy sa m te pote pou nou jodi an. M swete nou pran l cheri m yo. N ap wè nan yon lòt videyo. Tchao!